Gen lè a sa m mache menm. Mwen menm se yon atis ki mache a pale mal, men m pa ka konprann. M se atis ki gen plis kritik. M se atis yo plis pale mal, men sa pa janm kòmsi bloke m nan anyen. Talè kite m fini. Sa pa janm kòmsi bloke m nan anyen ni detounen m sou wout mwen. M ap tou pwofite bay kèlkeswa moun k ap tande m nan anba live la konsèy sa. E yo pa tire wòch sou mango vèt. Se sou mango mi yo tire wòch. So si w wè w ap fè yon bagay, m pa bezwen konn nan ki domèn w ap evolye. Depi w wè y ap pale w mal, y ap kritike w tout kote, sè ke gon bagay pozitif ou pote. Paske moun ki pa itil anyen an vrèman, moun ki pa pote anyen an, pa gen moun ki pèdi tan pale de li. Non, yo, Nou klè sou sa? Yo itil. Pa itil. Non, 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 men sa m vle di w. Moun ki pa itil anyen. On moun ki pa bon vrèman, on moun sa l ap fè an, li pa pote anyen vre, Ah, ok, m konprann. moun pa pèdi tan pale de li menm. Y ap just wè, ok. Fine. Yo pa pral pèdi tan pou y ap pale, pou y ap di w sa pa bon, sa pa bon, sa pa bon. So, kèlkeswa sa w ap fè a, kontinye sou wout ou, kontinye sou objektif ou, se sa ki konte. Kote w vle rive a, se li ki konte avèk travay ke w ap fè pou w akonpli l, pa gade dèyè. Paske w pa gen anyen ke w ka jwenn nan gade dèyè, se kite tèt ou devan.